Original Rafta, Rapstar, pardon. On dit, bon, bien sûr, Top Adlerman. Donc, comme je disais, Top Adlerman a offert au public de Cristal un spectacle parfait et vibrant. Les fanatiques étaient contents de le voir et les artistes cet artiste-là qui avait bercé notre enfance. L'énergie et son charisme, hein, nous a fait remarquer qu'il n'avait pas changé et que l'âge ne l'avait pas changé. On l'a pu voir ça sur scène, on l'a vu danser, on aurait dit qu'il n'a pas vieilli. Top est toujours le même, toujours jeune dans son corps. Donc Compas Nostalgie fut une expérience mémorable pour le public. Top Adlerman, donc, bonjour. Bonjour Stella, bonjour tout le monde. Et bon, on est là, on est toujours à Paris là. Pas de problème, non, là, n ap byen pase. En tout cas, merci, oui, merci pour l'invitation. Merci pou aksepte envitasyon sa. E kesyon mwen vle kòmanse poze w, kiyès ki Top Adlerman nan? Bon, Top Adlerman, m se yon Ayisyen natif natal. E mwen fèt an Ayiti, m fèt Pòtoprens. E m grandi ant Pòtoprens e Kafou. Epi tou, nou fè yon ti eksperyans nan plizyè kwen an Ayiti, se sa k fè nou di nou pot pou tout vil. E mwen grandi Ayiti menm, ou konprann, e aktyèlman m ap viv Ozetazini. Epi m se yon atis ayisyen, m ka di m se yon chwazi. Natal! Mwen chwazi. Wi, m se yon chwazi, paske pou misyon pa nou an, e Bondye gon jan l voye nou, li gon bagay li voye nou fè, e n ap fè l, dizon. Sa m te ka di, mwen menm, ou di ou soti Ayiti, men ou pa di nou un peu plus de choses, kòmsi ki zòn ou soti, ou mwen m konnen ou soti, m ap vin sou ou, m ap vini. Non, mwen menm, ok, ok, kòm m ta di w, mwen fèt Pòtoprens, m grandi Kafou, spesyalman Bizoton. Bizoton 53. Wè, Bizoton 53, e nou konn ba yo deja, e Bègamòt. Bègamòt, Bègamòt, Bègamòt. Bègamòt, Bizoton, Maselin, Kalòman, e tout zòn pa nou la, e, ou konprann, e Bòlòs, e, ou konprann, apre sa, nou gen fanmi nou k ret tout kote ann Ayiti, nou fè anpil geto, nou fè anwo, nou fè anba, epi e konsa nou ye. Ou konprann? Bon bagay. Donk, si mwen pale de, bon, rap staff, hein, Original Rap Staff, ki se gwoup ou te patisipe ladan l, kote ke ou fè anpil hit, notaman Platonè. Aprè, m espere ke m ap gen tan a la fen de show la pou nou fè, m sonje un peu, hein, malgre ke m te un peu plus jeune, de koregrafi a, Platonè an. Wi, ou t ap met yon men sou kote w, lòt la dèyè tèt ou. N ap platonè. Mezanmi, n ap Stella, Stella, Stella. Bon bagay. Donk, antouka, m espere ke n ap gen chans pou nou fè yon ti platonè ansanm avan fen emisyon an. E m konnen gen anpil fanatik Top Adlerman la ki la, ki branche, k ap gade nou la. Y ap enjoy emisyon an paske yo konnen ke Top Adlerman se li menm ki bèse anfans nou. Mezanmi, depi nan kanaval. Donk, si m di w alò, Platonè, ke Pòpòs, fòseman ki fè pati jisteman de albòm Ke Pòpòs ki te fèt an 1996. Hein. Donk, apre sa, ou vin, nou pral rete nan albòm nan, mizik, kanaval. Kòman bagay yo te pase diran peryòd sa? M konnen ke nou t ap byen mennen nan gwoup sa. Bon, fò m di w, nou te yon gwoup jèn ki te met ansanm pou nou fè yon gwoup, but se pa rapò, kòman ki Original Rap Staff kreye nòmalman, se nou tout te gen ti mouvman pa nou sou kote. Mwen m te MC Thor de Lollipop, se te nou 6 ki t ap danse, mwen m t ap chante, te gen Wolf Cool MC nan Original Rap Staff konn fè ti vwa. Misye te toujou avè m, nou te grandi nan menm katye, m te rete nan dezyèm avni Bòlòs, misye li menm te rete ant dezyèm e twazyèm nan riyèl Trevil. Epi, lè Master G vin ap fè mouvman rap kreyòl, e yo t ap chache moun ki gen talan, epi se te gen B.O.P. Masters ki te vin kote m, ki di m, a Master, ey, Top la, m konnen ou gen talan, Master G ap chache moun ki ka fè ba yo, epi li te mennen m tou piti kot Master G, epi lè m kòmanse chante pou Master G, Master G di, kèt, w ap fè yon gwo atis, se konsa nou kòmanse, e apre Master G vin mouri, lè l vin soti premye albòm Ayiti Rap Raga, epi nou di nou pral fè yon pwogram omaj a Master G, se nan pwogram sa a nou te fè nan Rex, nan Teyat Nasyonal. Epi nou di n ap chwazi les meilleurs nan moun ki t ap pèfòme yo pou n fè yon gwoup, epi se konsa Original Rap Staff vin fòme. Epi premye mizik nou, sa k ap fèt bagay dwòl, E kòmanse mash up nan peyi a, tout kote pran, apre nou vin soti yon dezyèm ki rele Tout Moun Sou Blòf. De orijinal Rap Staff ou vin jwenn King Passy, ou konprann, epi sa tou vire an polemik. Bon, e, bon, nou tout konn story yo, epi se te de gwoup ki make le tan. Apre, vin tonbe nan lòt jenerasyon, nou vin jwenn Barikad, Rockfam, eksetera, eksetera. Epi, kounye a, e, bon, mwen, m konnen, m leve e, nan konpa, nòmalman, paske m grandi avèk granmè m. Epi, depi lakay mwen, m ap tande mizik koupe kloure, bon konpa. Alò, mwen, epi, jan bagay yo te vin ap vire, m di bon, m pral fè yon albòm pou m bay nèg, pou m montre nèg yo Top Adlerman nan pa yon jwèt. Epi se apre sa, apre premye albòm solo m ki te Tèt Yo Cho, se te yon albòm ragamuffin, soca, di jan jamayiken, vibe. But mwen fò m di w, m te toujou anvan tan an. Ok, nou toujou anvan tan an. Yeah, sa vle di sa nou lage a, gon bann bagay m panse nou fè nan mizik, se 10 ans apre kòmsi m vin wè yap fè yo an Ayiti, kòmsi Ayiti vin ap konprann yo. Epi apre sa nou vin fè yon albòm, m vin fè albòm Watcha Kraze m nan ki se yon melanj de konpa, raga epi sa sa kartounen patou epi tout moun konnen epi Top Adlerman fè anpil e featuring. Depi Top la nan bagay la n konn sa l fè, ou konprann? Epi mwen feeling pa mwen se Lè m gon piblik ki deplase, kit se 2 moun, kit se 100 moun, kit se 50 moun, kit se 1000 moun, kit se 20 000 moun, jan yo te sot lakay yo a pou yo pa al konsa. Paske lè yon moun deplase pou l vin gade w, ou pa, apre l fin travay, strès eksetera, kòmsi ou menm etanke yon atis, se devwa w kòmsi pou fè l bliye moman sa ki t ap ki t angwas li yo e ke moman sa pou make l. Se sa k fè, epi m pa renmen pèfòme pou moun yo, m renmen pèfòme avèk moun yo. Se sa k fè nan pwogram pa m toujou gen anbyans. Ben, ou se yon moun, anfèt, ou se yon moun ki renmen pataje. Wadja. Ou se yon moun ki renmen pataje, ki renmen bay, ki renmen moun. Wi, e sa k fè m ap detache kè m la, m ap tou kite l nan men w. Men se defwa, se de moun konsa ki pa gen chans nan lavi a tou wi. Ah wi, ou konn bagay yo. Wi, donk, vwala. E, antouka, kounye a ou vin Aprè sa, ou pase, avan w ale an solo, albòm an solo, ou vin ale nan politik. Sa k fè, sa k te fè w? Bon, se, ou konnen m son, m son atis, m se atis, m se atis pèp la. Sa vle di m son moun ke pèp ayisyen renmen, kankou yo gon amou kòmsi ki diferan. Kòmsi son eksperyans ke m fè, m konn ap antre sot Ayiti, I mean sot Etazini, m ap antre èpòt la, yon bann lòt atis. Tout lòt atis ou konnen ki nan HMI yo konn ap sot nan èpòt la. Men lè w wè nou rive ansanm, w ap wè moun yo e kote e dèyè m y ap kouri. Si yo gon moun y ap mande kòb la tou e mwen y ap mande kòb la. Epi lè m di yo o bon tout atis yo la yo pa mande yo kòb la. Yo nan top la monchè yo k atis peyi a yo k konnen nou, ou konprann? So, m se konsa m toujou ap antre sòti, m toujou nan tout geto, epi gon lè m te rive te gen 2 gwoup ki nan gwo pwoblèm, epi m fè yo byen, m fè yo otomatikman bay lanmen, fè lapè, epi tout moun yo di non Top Adlerman fò al reprezante nou, kòmsi se te chwa pèp la, se pa kòmsi yon bagay mwen menm mwen te chita m al chwazi m di m pral nan eleksyon, se pèp la nòmalman ki te chwazi, se sa k fè m di w se yo ki te fè eleksyon m tou. Men malerezman. Non, non mwen te genyen eleksyon an. Yo pran eleksyon an. Wi, of course m gen eleksyon. Tout moun konn sa. E mwen ki gen eleksyon, sa e klè. Tankou lè ou wè yo sèlman e baze ap di w Top Adlerman te. Tande, yo konnen y ap di w Top Adlerman te fè plis vwa ke patnè k kraze Ayiti yo rele André Michel la. E sèl misye non, men se tout moun nèt Top Adlerman te bat nan eleksyon sa. E m fè yon bagay ki pa ko janm fèt. M fè yon eleksyon san mandatè. Mandatè se yon bagay se moun ou voye ki chita nan anndan biwo a k ap resevwa, m pa t gen ditou. Epi tout moun vote, bagay la gentan bay nan radyo epi di l ap fèt, epi yo pran yo pran pa m nan yo bay yon lòt moun li. Men Bondye konn fè mirak. Paske m rete kwè si m te antre nan palman sa a, moun mwen ye jodi a m te ka pèdi l. Paske jan Ayiti ye ou ka panse kòmsi mwen menm mwen te panse se yon tab kòmsi ki panche yo ta renmen drese, non e pa sa. Se yon ekip kowonpi menn. E m kontan Bondye te M pa regrèt, yon sèl bagay m regrèt vòt moun yo. Ok, men mwen, men kòmsi se pa yon bagay ki deranje m vrèman paske menm si m ta pral goumen, m ta pral goumen pou yon bagay, men lè m gad chyen anraje sa yo e Ayiti, depi w vle chanje w ap mouri. Se konsa l kanpe, alò mwen, bon, dizon, e te yon eksperyans, men e m. Se yon mal pou yon byen. Byen, byen antandi. Paske at least m toujou moun mwen ye a, moun mwen ye pou peyi m nan. Paske lè w pran yon sèl zo, yon sèl ti grenn zonj ki bon nan yon panye zonj pouri l ap pouri kanmenm. E pafwa menm si son tout panye a bon men son sèl grenn li ka gate tou. Bon, imajine nou tout gate. Pa gen lavi pou lòt lan, an. Men kisa ki te ka pou fè w panse ke w t ap yon bon depite oubyen kisa w te ka, kisa, ki chanjman w te vle apòte nan peyi a? Non, mwen menm kòmsi, kèt, Ki rezon k fè n ap viv nan lòt peyi? Se paske nou respire pi byen petèt, tankou nou wè pwòpte nou, yon seri de bagay. Men mwen menm, natirèlman, m renmen peyi m. Si tout sa m wè aletranje yo nan peyi mwen, m pa wè kòmsi m t ap fè touris. Vin a Pari, achte pafen, tounen al Florida, fon ti flannen, pase Nouyòk, epi tounen nan peyi m. Paske kèlkeswa sa w di, sa yon Ayisyen vle di m, ou vin adapte w a yon sistèm etranje. Men ou pa gon lòt kote kòmsi w ka pi alèz ke nan peyi w. Alò mwen menm m te panse ke kèt, menm sa w wè m t ap fè nan mizik la, e fò n konnen, premye mizik nou sòti a Original Rap Staff se Sa k ap fèt bagay dwòl, mesaj la te pase. E fanm alèkile pa vle nèg ki sou de pye w, si w pa sou kat wou yo di w yo p ap tcheke, e yon lòt kote nèg bò lakay ap kraze w, y ap fè tripotay pou lòt moun k ap imilye w, mond nan tounen yon dife kot tout peyi yo chofe, paske se tout kote k gen pwoblèm kolektivite, toupatou kote w pase Ayisyen leve kont Ayisyen, men yo pa janm wè si peyi a ap trennen, Quiero mi país, sa vle di mwen renmen peyi m, this is something they always say, se yon bagay yo toujou di, e poutan se yo k ap travay pou kraze l, alors je me demande où se cache la loyauté, car ces choses là sont vraiment drôles, sa k ap fèt, se premye mesaj mwen sa. Sa vle di depi lè m timoun, kòmsi m te toujou vle, m te toujou vle peyi m bèl, paske si peyi m te bèl, m t ap pi bèl. Kèlkeswa moun nan, si kote w ye a bèl, w ap pi bèl. Lakay ou bèl, w ap pi bèl. Travay ou bèl, w ap pi bèl. Pitit ou bèl, w ap pi bèl. Se te ide a sa. Ou konprann? Paske mwen menm, kòmsi tout sa m fè, mwen fè l pa amou. M pa fè anyen pou lajan. Mwen fè lajan nan sa m fè pa amou. Ou konprann? Paske pafwa, lè n al fè yon bagay pou kòb, nou pèdi lanmou. Nou pèdi idantite pou ki sa n ap fè l. Men, lè nou fè l avèk amou, nou fè kòb ladan l. Epi kòb la fèt pi byen. Ou konprann? Se te rezon sa a. Ok. Mèsi pou Watcha. Pou sa, pou mesaj sa yo.